Ti koze ak Lynn t al pale ansanm avèk manman Jimmy sou dosye nen an. Ou konnen se de moun ki gen gwo nen. N tande, n tande koze. Bon, pitit, se k ta menm ki fè w fè nen sa menm, pou nya zòn nan Michael Jackson. Ah, m pa on nèg ki sat tal pran m ki fè m ale fè nen. S on kòb ki te grate tout koko m ki fè m al fè l. Ah, yon lajan te grate koko w, koulye a w fè m al wòkte sa nan vizaj mwen. Kounya sanble Michael Jackson. Men ou te cho kòm fanm. Ou bon nan wè yo Ayisyen w al fè malpwòpte sa. E doktè sa pa bon moun non. Paske si m te renmen w, pa ta fè m bay kwochi sa nan vizaj m. Lajan sa, se ou k te ban mwen l, ou se bagay mwen nan vizaj mwen w genyen la vwa vin di m li pa bon e menm si li pa bon. Se sa k fè nou pa ale achte sousi mwen an oi pou menm mantate a, se ak kòb mwen m fè wi. Lajan se vre, men pa panse si w al fè w timoun li pral pran nen pwenti sa men Michael Jackson sa. Se gwo he bout bay pwòp pou lay way pran wi.